Gon mate ka prive, populasyon ap leve, lap kole dans sou politisyen, yap manjen nou. Jou gran gwa pike haisyen tout bon, yo ap leve, yo ap kole dans sou politisyen. Mem sou tante de chef la tege, 15 polisyen, 20 polisyen, 60 militek ap sekirizel, populasyon ap leve, von mate lap debake, kaj chak prezident kole dans sou yo lmanjen, paske li gran goul pa ka rezistan, kole pa ka supporte anko. Mouche, lem tap ga detwit sa, sa vle... Si repons ke Dominik e sa, bay Madame Dominik Dupuis, el tout afe gen rezon. Medan ma isen yo tabri, si nou nou pey, me zanmi, nou we, li difisil pou nou, pou nou jwen souen sante. La nou an set pou nou fe pitit la, se mi zen ap pase. Se nou fon premye, fe men bouboun na koud li, chache kresik lou lage la dan. Soudè pot bouboun nan mè zami. Soudè lè si s'pan fè pitit. Paske lò ap gade koman mè dam yo sou ling nan l'opital. E depou malade la vre, imilyasyon ou pa ou pralè chèche sou en santè. E gade l'opital ou kon rive si tou nan sal akouchman, ou jwen 70% mè dam a isyen yo, 30% dominiken. Li pa fè sens. Votre nous douce, votre nous obéissant, chouchou nous toujours à battre, pip pip, en vampalel un bagaille, clap pou petit tombe. Et l'autre de nous saute bat la ria, nous fatiguer. garçon en sort faire maçon tout le fatigué, Guider manger, nap manger, nous mange en pile, et puis l'offre de manger bagaille, la, roublie campé, nous côté pour nous activer, nos nous côté pour nous mettre, et puis pip pip petit tombe. E souvan yo se kretien, yo dou kretien pa met kapot. Se kretien nou ye, nou pa pren planin. Pase le wap gade, koman yo depote haisyen seman si, vek ti moun bon Diyo Papa. Ge maman kapdou li gen se, ge kapdou li gen se, me koman nou fe fay wampil kon sa ? Sou rive nan peyi moun yo sityasyon an difisil pou ou men moun an kouri ou ilegal. Moun pa ka chital ap fe ti moun met sou la te pou ap pase mizel pa fe sans. E defwa nou fe ti moun dominike yo pou mbiye di imigras yo pase yo pren papa defwa yo kon touye papa e pou men myo vin depoto lage nan peyi da iti apil ti moun sa ou. Ki son pral fe? Gason yo tou me zami nou me chan. Parse mkone nou ka kontrole ti likid la lèl pral tombe. Mè tou vie pie choset, chèchou mòso plastik ma arè tèt bagay la. Mkone vyen nan vyen nan ap toujou dil pi dousme. Lò fin pral vyen nan vyen li dousli dousli bon fin rele ay ay. E pou fin lage ti likid, ti likid sa ou pral la koz. Yon ti moun pral fèt pou l'pase mizè ou mechè. On yon selman wè la douse a pou tèt ou pou mouman pou pase de zi ou, me son jè lè ti likid la to ban dan, epi lè fòm sa vin gòs li vin fò pitit nan teritwa moun yon, ou mè mou deja ilegal, madèm nan ilegal kon yon, ki stati ti moun sa pral gen? Ou fin bay tout san, ou fin bay tout nan mou tout enerji ou, nan konstruksyon nan travay se domen, 30 an, 15 an, 20 an ou pase lòt boy, epi yon bon maten, yon pran yon depote ou vin jete ti man nan peyi da iti. Ki avni ti moun sa? Ki a veni ti moun nan? Koumyon ka pot koute? Defon la wap gade ki imilyasyon yon prinsan ma vek kon ti moun. Wap posete tou kesyon, koumyon ka pot koute? Pase fwo achete rad pou ti moun nan, fwo achete diaper, fwo achete un paket bagay, fwo bali manje chak jou. Defon wap gade model imilyasyon moun nan prinsan l'hopital, poden lan set la ondou le, li pa fe sens. Ou bezwen pitit la men. Gade nou, kreye bon kondisyon pou feti moun nan. Si ou men mou ilegal ou pa kap kreye deti ilegal sou teritwa moun yo, yo pap jem vle waw. E ou deja goun pa ket, moun nan peyi da iti, ou pa ket dirijan volen, ou pa ket dirijan kap dechapi ye peyi ya, ki kote yo al konsti lot kote. Gade ou model repos yo sitwanyen dominike, bay, yo menis afe etranje, se tris. Pou la di pa panike, pa panike, neg politik nan peyi yo yo, O mwen koun ya la, yo ap ge travay pou yo fe, yo ap pren responsabilite yo, an fe populasyon ayisyen nan, paske 10.000 chak semen se pa mes afer. Imagine ou freze se bieneme, pou kanti te moun ki gran goun an peyi, epi yo ap depote yo vini konsa ba ou, ou pa plante late, ou pa batay kont gang. Nan l'Etat anko se vol ek genye, se neg se politise kap met pospeyaj pou kase bank. Se neg kap bote chak, e, e, chak semen yon bout sak l'ajan. Dok le ap pimpe yo ba ou kon sa, oman yo ap pren responsabilite ou. Pase ke gomate ka prive, populasyon ap leve, lap kole dans sou politisyen, yap manjen nou. Jou gran gwa pike haisyen tout bon, yo ap leve, yap kole dans sou politisyen. Mem sou tante de chef la tege, 15 polisyen, 20 polisyen, 60 militek ap sekirizel. Populasyon ap leve, gomate la debake, kaj chak prezident kole dans sou yo manjen. Pase ke li gran goul pa ka rezistan, kol pa ka supporte ankon. Li pa ka supporte ankon. Kounya là, les populations ont pas joué en un yé, gang fin à terre, n'est-ce que l'État fin ça l'a fait. C'est sous yon ya pour les l'a pour les l'a manger. Et ça, ouais, qu'a passé là, si nous pas prenons bonnet, pis t'as capitris, frère et sœurs bien-aimés. Kounya Imaginez là, imaginons, nous toujours mettez tête, nous, nos positions, pour n'a pas comme victime. Et si toi, y dit ça, dit ça là, c'est vrai, parce que, dirigeants n'ont pas pris responsabilité, Ok nous toujours prenons pause eh, et eh, victimes nous ou pas je dominique, qui a maltraité nous il pas nous pour qui ça pour yoter ramène ramène nous pour faire qui ça ramène nous pour qui ça pour qui ça ou pas le nous là qui quand on passe sous la tente des nations ramène l'autre nation quand on va comme ça bon dans la Bible il dit que bon, bon, la nation a plué contre nation et bovinton pour, pour un tel remont. oui c'est tel pays qui ramène nous les États-Unis pas remon pour faire qui ça Sou mè mou parè mè tèt ou parè mè sitwany lakay ou parè mè peyi ou lot dirijan ou lot peyi pral remon. Mon remon pou fè ki sa? Pou ki sa lan mou sa? Paske ou sal? Paske peyi ou ple fatra? Paske tout tèt peyi a se korompi anseman ve koripte? Se nèk kap rentrenan bak kabrake e, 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 e responsab bak mèm ke responsab la son lot volet ou l tap jere yo pou li jere pos li? Hein? Se pou sal pral remon nan? Pou tèt ukrafi el sese? baf toujours mettre rapport d'ailleurs son série de politiciens journées aujourd'hui qui arrivent président et puis y a pas jamais suivi qui fait tout le monde dit ses persécutions politique et puis y va son pays il a toujours persécuté les haïtiens n'est-ce pas c'est pour ça qu'on va le remonter parle ensemble avec Non, sepoun si spon, jwe wal viktim nou. A isye toujou viktim. Ou pa wese Intel ki fen pa ka viv? Ou pa wese Blanc ki pavle pe yage kouran? Ou pa wese Blanc ki fe l'ekol pa ka fonksyonen? Ou pa wese, ou pa wese. Men, ki so fe ou men pou kontre kare moun sa ki debake pou vin foman la? Ou pa jam fanyen nou? Manti. Ou pa wè Republik Dominikèn pa vle nou fè kanal Ou pa we, Republik Dominikèn pa vle fè se si Ou pa wè Republik Dominikèn pa vle Haitien plantè la kaili Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè Bon wè pou mè mou, sa fè ki aksyon pose Pou kontre kare lot la Imagino, pwede yop pimpe Haitien toune Pwede yop fèmè pot l'opital sou Haitien E pi nan departement nan desi yon, si to a e fe aksidan, men monska ne pa gen nan l'opital la, ki jan de moun nouye. A <laughs> la trakap ou la veka ite nan peyi si compren, -sé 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 la. Mespere nou kompran, e nou pasa l'aksyon franze se bien eme, paske fok nou chanje situasyon. Leslie Voltaire, pren fonksyon kom nouvo prezident nan peyi si, da Itzi, nan kadyon seremoni, ki te de oule an do vila dakey. Li remplase nan pos sa, Edgar Leblanc, ki pat mette piel nan seremoniyan avan menm yo te lanse, li te ramase paket li kite espas la, a koz ge troa konseye prezidentiyel, ki implike nan kesyon skandal korupsyon BNC, li menm li di, li page kel, page kouraj, li page fos pou l'kampè pa mi moun sa yo, li page kran pa da moun sa yo nou espas pou l'atou, tale yo vole bous li, tale yo brake l'toul pa nan raskonsa, les déplacé elle espace là. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, il y a un collectif 30 janvier qui demandait pour que trois conseillers présidentiels quittent, depuis bien avant. Et bien, Kounya là, il a Edgar Leblanc pour retirer l'école. Est-ce que chaque président qui montait, il a fait de fête après ça pour y retirer Donc, chose ça passer pour Edgar Leblanc, ah. Leslie Voltaire. Eske, mesdames, mademoiselles et messieurs, 7 avril, paske se pou 6 mwa, 7 avril 2025, se konsal pral pase tou, ou bien la valas pral kampe dan, yo ap tou kebe pou vwayo, ma m konen la valas. Eske Leslie Voltaire la pou 7 fevriye 2026, ou bien yo la pou jiska 2030, paske sa kap pase la pe pa isyen, Lem vi reboul kristal, mwen mwen wè nou la pou 2030. Si nou pa deside, leve kampè, se 2030 la piye. Map klerans sa mak nou. An tou ka. M ta vle, vin la, on mate pou m di, eski ze m pe pa isye bagay la chanje, yo fèl vre. Me jiska prezon freze se, mwen m poko wè nou la, pou 2026. Yon dosyen ap suif depre. Men, sa ki te atire atensyon nou, men, chè ou kompatriot, se apre seremoni sa, lò ap gade imaj sa, men, sa k pa se ki fe ou fache kon sa? E ou met yo to ak ap en menm kote? Waw, negyo solider freze se. Ha, ha, ha. Ha, ya la tre kabou la vek aite. Nou, negyo solider pep aisyen. Sa <laughs> <laughs> eh, ou ge non, yo fache kon sa? Men, se yon instalasyon, Fou diye, he, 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 ou pa we, gade le stivol te brempla swen. E komplo le konsa, se mwen menm ki tap gechap la. Se mwen menm ki tap prezident. Alem kouri sou la. Alem kebon an kolet. Oh. Ati yon yon gen la. Kade rote gason an. <laughs> Kade rote gason an, bon diyo. An se 5 mwa, mersi bokou. Se 5 mwa ou liye de 6 mwa. Adje, ala draka. A de rote te gason an kap bay presyon. Me sal gen l mouve kon sa. Ti tak ou chak kap veyman teg. I sispek, sispek. Tak ou chenk pete l eglis. Gade vetile li menm. Vetile rete tou monstre. Pou, ne, pou yon pa pose nou kesyon ti, mesyou? Bon konen, e, e. Gérald Gilles menman bali net lo baka fin gen kontrol li pe pa isen. Mè se kwa l'istwa? Gade, mwen mse se, se smit. E smit ki kebèm nan zè ya. Mè pou ki sa l'fache kon sa? Pou ki sa l'boude kon sa? Pou ki sa l'move kon sa? Pou ki sa rega sa? Ka djan kebèm el, mta pason. On solap. E, yo pren pouvo am nan mèm. Ouye. E mwen mèm ki ta prezident alek ilè. Gade kampen e gyo. Adjè. Ey, ala trakab ou la reka iten an pe isi la. Ebyen, fraze se bien eme, jan ke wap asiste ala, se ke lesli Voltaire, hein? lesli Voltaire, fraze se bien eme, pran pouvo a yen. Donk koun ya la, nou pral rete tan pou nou konen, ki sa ki pral pase. Men, et gare le blan li mem li la, la bjou bon an fos, se bon timoun li ye, li panan koripsyon, fraze se bien eme, Ok, li pa nan korupsyon, li pa me li ansam avèk moun ki nan korupsyon, li kanpe louen, li pa nan baye lan me ansam ak yo, li pa nan manje sou menm tab avèk yo, li pa nan bouè champay ansam ak yo, li pa nan afe yo menm, li pa me lan ansam ak yo. Konseye ki nan korupsyon, set kesyon de sere la menyan, beti zikonsal pa la dan. Li pran distans li, e moun ki te metel la konsey la mande pou li kite l rapi do presto. Parete pa mi voley yo. Pase, si ou ka aksepte pou voley yo votey pou kavin prezident, se ke ou pa diferan pa mi lot voley yo. Donk, li retire kol nan bou yon a freze se bien eme. Bien ke, et gale blan se menm yo menm nan. Mdande moun na ap di, se baskel geti kal di, di te ki kote, ki kote, yo ta ale pou te monte konsey prezidentsel la. Se jama a ikoui, freze oui, se. Ouye se ta a rikom? Se pa yon menm antwoy yo ki te pren responsabilite yo pou fon bagay, non? Se fose yo fason konplok te monte ki fawen gen konsey prezidentsel. Dinite nan ki sa? Me chan komatriot, komonte ka kompren? Pou te gen yon chef ki la, ki fe 15 mwa. Moun ap mouri, gen ap ransone moun. Troa fwa, moun nan departement la tibonit. debake devan de deya pou mande la polis an al fè operasyon. Nou avon la polis ou devan deya nan manchet nou nouge, nap fè sa nouge pou nou fè ya. Se jis apre yon masak fin fèt, se lesa yon resipral vini ansama vek materyel e yon tou vini ansama vek yon responsab polis tou. Yo chanje sa ki te la yo mete yon lot Kou nya lot ki fèk vini Ki vini nan helikopte I pat pa son ton nan zon nan Li pa kone espas la Fòk li praten pou li chita pou let si diye zon nan Fòl mache pale ansèm avèk dis dat pou l kompran zon nan tou Avant même, Yoshita pour planifier, pour monter un plan. Là, au monter un plan, on peut pas ici, laisse ça, chercher les Mais, si nous connaissons pas de prêts pour nous, tout, passer à l'action pour, un exemple sous gagneux. Pour qui ça, tout, campagne ça? Pour qui ça, tout déployer, hélicoptère, tout, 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 tout chat, la police a Mais, pour qui ça? Pour faire qui ça? Nous pas Cap joie à espoir, peuple là. Le, la polis debake, populasyon weke, yo vini, premier menis debake, vini avek, oh, medikaman, l'helikopter, monte desan fè deklarasyon. Populasyon, ke lou veyal, di, mersi bon diye, anfen nou pral ralonsouf. Jodi a fè koumien jou, depi gang fè masak sou populasyon, nou sou sèk jou freze sèk, sète 3 outob. E me kounyan la, Ganyo dwo yo pral fon dezyem masak Kisak pral empeshe yo fel E kisak fe tou yo kapab kampe pou di Yo pral fon dezyem masak Se paske Depi apre yo fin tou ye kagezon moun sa yo Poko chanm gwo repons proporsyonel ki bay Se paske la polis poko atake yo An nivou krim yo sot fe sou populasyon Paske si yo te getan tape yo Yo pat ap jom voye nouvel. E kounya la, kes yo kap pose, se ki sa les otorite, yo pral fe pou stoppe gang yo. Pase depi yo dil yo ap fel, nou kon sa deja. Se le tak sou fulay, se le tak nan vole, se le tak kit avek, se le tak ki kite deran la rim nan tunel, de kwa kelke swa kote l pase sou la te beni. pou yo wènel gè la rim, pou yo longe ti mòsò so papye, ti mòsò sèvyèt so sev, bali, pou lisiye nel. Mè gang nan depil di lap fè, lap fè. Antre tan, gang anonsè, yo pral masakre popilasyon an piret, paske poko jom ron repons ki bay, Noamil Ramo li mèm li la la pransè, e Garikoni li mèm li nan Emirat Arabi uni, se ambachal ap gade, gade ambachal, gade ambachal, degajou. C'est chaque qui manquait qui fait yo beaucoup qui attaquer gang yo le niveau où était supposé attaquer eux. Oui. <laughs> PM, y et un bas chalap gade si matériel là-bas. Bon. Dégagez nous ti monsieur, dégagez nous. <laughs> Continuez pas ces populations en bêtise. Allez, dégagez nous monsieur. Hein Dégagez nous. Hmm. On va dégagez nous, nou nou. pas de problème, on va dégagez. Alatwa kabou la vi ka ite papa M ramase paket mwen Koz abitan pa mize la vil M prale Me map kito na bra papa modji Paske se li menm sel ki kapab proteji ou Ba ou la vi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nap kwa zi nou lot videyo Ou revoar